Ottawa nou ye. Tret, nati tret. Menm si ou leve ou pati ou ale. Tret, nati tret. Ayisyen nou ye. Mwen pa renmen w. Si w wè m pa fè lanmou avè w chak jou. Piga w al kwè se mwen pa renmen w. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Jacky Desvallons, tout moun konnen m sou non Jacky Peyi an, se pou tout peyi an. Jodi a nou vin fon ti pale la de Auguste Duverger, tout moun konnen Auguste Duverger se chantè la fòmasyon Djakout Number One, trè koni sou non Pouchon Duverger. E misye fon pakèt travay nan biznis lan. On pakèt travay kote ke gen anpil moun tou ki pa konnen l. Jodi an mwen menm mwen gen dwa konnen l, yon lòt moun konnen l. Poutan ke nou menm k ap swiv Auguste Duverger a nou pa konnen ki valè travay ke Pouchon Duverger li menm li fè nan biznis lan. Ban m vin pi pre nou. Pouchon Duverger se chantè la fòmasyon Djakout Number One. Pandan ke m ap di chantè Djakout Number One nan, Pouchon Duverger se te yon moun ki t ap jwe legliz, ki te konn jwe batri e ki konn jwe twonpèt tou. Pouchon Duverger manyen gita, li fè plizyè lòt eksperyans. Pouchon Duverger, misye vini anndan la fòmasyon Djakout Mizik an 1997. Nan moman sa a te gen demand pou Gracia pou lòt kote. Yo te jwe e chante yon albòm a yo 2, yon albòm ki te gen Dekabès, te gen Glise l, te gen plizyè lòt mizik e sou albòm sa a. Pouchon Duverger te pwofite kòmanse devlope sa ke li menm li vle pwopoze nou kòm orijinalite pa l anndan la fòmasyon Djakout. Gen anpil moun ki pale, gen anpil moun ki pale, nou tande Gracia Delva tou, ki pale de E stil pa l la, se Auguste Duverger ki pwopaje Gracia Delva nan tout peyi a. Se sa ke Gracia Delva li menm li fè anpil moun konnen. Men kòm n ap pale de Pouchon, an nou pale de Pouchon. Pouchon Duverger se yon moun ki fè yon pakèt travay nan dyakout, men kòm Pouchon Duverger li menm, li se yon moun kòmsi ki pa renmen pale, ki pa renmen di sa l fè, paske li plis fè bagay yo, epi nou menm, si nou vle pale, pale l. Men dèfwa tou, nan pa renmen pale l lan tou, gen anpil bagay ke nou menm nou pa konnen yo. Pouchon Duverger deklare ke Men kantite bagay ke l fè anndan la fòmasyon Dyakout. Tankou mizik ke l ekri, gen mizik moun, tankou ide a, se te ide tèl moun, men tèks yo se yo menm, se li menm ki fè yo. Lè w pran le ka de La Familia, ke tout moun pran kòm bousòl Dyakout, pran kòm fòm Dyakout, depi Dyakout ap jwe yon kote, li eklate avèk La Familia. Pouchon Duverger se li ki ekri La Familia pou moun ki pat konnen. Mizik La Familia ki pote non albòm ki eklate avèk Djakout mizik se te Pouchon Duverger ki te ekri mizik sa. E Pouchon Duverger ekri plizyè lòt mizik tankou Tendresse. Ok tendresse se yon mizik Ti Pouch men se Pouchon Duverger ki ekri mizik sa. Gen anpil lòt mizik, gen anpil bèl lòt mizik Pouchon Duverger ekri. Nou p ap rete sou sa sèlman. Pouchon Duverger se yon modèl pou plizyè lòt moun. Ou gen dwa pa pran Pouchon kòm yon modèl nan kalite chantè w ap chache a, sa se ou menm. Men nan kalite yon chantè, Pouchon se yon modèl. Se sa k fè m di ke ou gen dwa pa pran Pouchon menm. Paske sa se chwa pa w. Men, yon moun k ap fè yon bon analiz, Ou pa ka pa pran Pouchon kòm yon modèl chantè. Li gen dwa pa pran yon tit, jan ke ou, Gracia Delva di, kòm meyè chantè, kòm sesi sela. Men se pa sa. Se èske ou soti lwen avèk djaz ou e kisa ou fè a djaz ou ki enpòtan pou mwen. Lè Gracia Delva te anndan la fòmasyon Djakout, moun te konnen Djakout, blablabla. Pouchon Duverger li menm, li pran Djakout, li fè Djakout fòm li an. Ke tout moun vin apresye Pouchon Duverger anndan la fòmasyon Djakout. San ke nou pa bliye kapasite Gracia li menm li genyen, lè l te anndan la fòmasyon Djakout, nou pa bliye sa yo. Nou sonje l pran meyè chantè kanaval. Gen yon sistèm moun y ap chèche konnen tou. Gen yon bagay moun y ap chèche konnen. Prezans Pouchon Duverger sou yon stage. Se la l di a. Pouchon Duverger se anpil moun kòmsi ap gade Pouchon Duverger. Analiz ke yo fè, èske Pouchon Duverger te aprann jan de bagay sa? Konnen kijan pou l kanpe sou yon stage, pou l konnen kijan li dwe kòmsi fè piblik la renmen l. Gen plizyè bal Djakout jwe san Pouchon Duverger. Gen anpil moun ki vin tande mizik, men gen anpil moun tou, se prezans Pouchon ki enpòtan pou yo sou stage an. Defwa, Pouchon konn nan yon bal tou, oubyen Pouchon ta gen nenpòt lòt pwoblèm nan. Yon mizik ke l ta dwe chante, l fè Polo chante l. Moun yo satisfè paske yo wè Pouchon. Defwa Pouchon konn nan bal la tou. L ap enjoy li avèk zanmi l, fanmi l, mizisyen yo tou. Lòt bagay moun yo pale de li, se jan Pouchon abiye. Dèfwa, gen moun ki ka mete menm rad, kòmsi menm fòm rad, kòmsi nou gen menm chemiz sou nou, po w la fè w sanble yon blabla. Se konsa. Epi nèg la mete l, li fè nèg la sanble yon pakèt bagay. Se nan sans sa ke nou vle pale. Pouchon Duverger se, pou mwen, se youn nan mannken konpa dirèk la genyen. Gen anpil nèg nan biznis lan ki konn chante, men prezans yo sou sèn pa rale moun sou yo. Ann pran le ka si moun sa yo ta gen fòma Pouchon Duverger a. Moun ke yo di swadizan ki pi konn chante ke Pouchon Duverger, men ki pa gen modèl Pouchon devan djaz yo. M panse tout sa yo se yon travay ke Pouchon li menm li fè atè. Se pa anlè l fè l. M ka di sa. Pouchon Duverger, ta sanble Pouchon Duverger se yon moun ki leve yon bon maten epi li pran yon miwa, li met devan, li met dèyè, li met youn sou kote, li mete pou l ap gade kòman li pral jwe bal sa, kòman li pral kanpe devan djaz la pou l fè moun apresye l. Ok? Pouchon Duverger, pou mwen se yon modèl nan konpa dirèk lan. Petèt ke yon lòt moun gen dwa al kritike l fason pa l nan jan pa w, di sa w vle, men kanpe devan djaz, abiye, plen devan djaz lan, m pa kache di w, san ke Pouchon pa t gen 2 chantè bò kote l, li te toujou plen devan. Sa ka rive ke gon bagay Djakout t ap chèche, ke Pouchon te manke ba li l, m pa konnen. Lè m di manke ba li l, se pa nan sans ke Pouchon pa ka vann Djakout, se pa sa m di, paske Pouchon fè yon pakèt tan ap vann Djakout. Ok? Se sa k fè yo di w gen kòmansman, fòk gen fen. Ok? Pouchon kòmanse avèk Djakout, byen kòmanse, li fè yon pakèt travay avèk Djakout. Jounen jodi a la, laj ap antre, se nòmal gen de bagay nèg la gen dwa bezwen lòt moun bò kote l pou fè yo. Ok? Prezans Steeve avan Polo anndan la fòmasyon Djakout te itil Djakout. Prezans Polo anndan la fòmasyon Djakout itil Djakout. Gen moun ki pral mande m poukisa. Steeve te vini avèk, kòm m te ka di, yon nouvo vokal anndan la fòmasyon Djakout ke anpil moun te apresye. Anpil moun te apresye Steeve anndan la fòmasyon Djakout. Men, Steeve te vin kòmanse fè moun dezapresye l akoz ti krik ti krak Steeve pa nan djaz la. Kòm nou pa pale de Steeve, n ap pale de aparisyon de mesye yo te fè bò kote Pouchon Duverger ki pa deranje Pouchon. Pouchon ouvè pòt pou tou lè de nèg sa yo. E Pouchon menm arive fè nèg yo chante mizik ke l te konn chante. Li gen dwa pa chante yon mizik la, bon. Li di, bon, Polo chante mizik sa. Polo chante l. Steeve chante mizik sa. Pouchon pa t gen pwoblèm avèk nèg yo devan djaz la. Ok? Se tout sa ke m te vle pale nou de Auguste Duverger. M pral ba nou plizyè ti bout videyo tou pou m pale nou de yon atis, de kisa mwen menm mwen konprann de atis la. Mèsi tout moun, non pa m se Jacky Devalon peyi a, se pou tout peyi an. E m ap mande nou pou nou tout ale abòne avèk chanèl mwen an, chanèl YouTube lan, ki se Jacky Peyi an. Kòmantè yo enpòtan, epi like, epi abòne, se sa ke nou ka fè pou nou ankouraje m toujou poste videyo pou nou. Mèsi tout moun.